Mèsi. Mil mèsi, Janjan. De pale a Janjan maten an, sa k enpresyone m, li di m se lè l fin tande mereng fatra, epi l transfòme, l santi l pa ka sipòte ankò, epi nan yon ti moman rapid, nan mwens ke yon jounen, li rive reyalize mizik sa. Mèsi anpil, bon se trè difisil, bon m pa ka fè plis kòmantè, l konprann sa, nou te echanje maten an. Mwen remèsye l e fòk mwen di se trè difisil. Men m ap rete debou. Mwen gen yon panse patikilye pou Jean Mona, konfrè mwen, m konnen ki nan menm sitiyasyon avèk mwen, k ap sibi pèsekisyon. Moun ki pi pwisan nan peyi a, yo rele Jean, Jean ke nou tout konnen an, Sweet Micky. Paske Michel Martelly a ta sipoze yon prezidan. Men moun k ap pèsekite mwen menm, k ap pèsekite Jean Mona, yo rele l Sweet Micky. E li lage yon seri de enègimèn nan kò nou. Nou pa vin pale la chak jou paske nou pa vle alarmis, nou pa vle mete moun yo an emwa, men se pa de bagay y ap fè. E sou entènèt la menm, se pa pale. Men nou konnen pa gen lèt ki monte ki pa desann. Pa gen anyen cho k pa frèt. E nou konnen tou agawoudi si Dye ve. Paske yo konnen se sou mansonj, se manti yo fè nan pi wo nivo Leta pou yo kapab rive akouche medyokrite sa ki se fatra kanaval sa. Sètènman y ap fè kòb avè l, piske y ap fè lwanj, yo gen konbyen milye moun ki vizite l sou iTunes k ap achte l. Anplis de sa, wi, yo pa wont non. Fin kase kès peyi a epi koulye a y ap fè lajan a yon bagay konsa sou tèt moun. Un jour va jou vyen. Mwen gen yon panse patikilye pou Jean Mona, konfrè mwen, m konnen ki nan menm sitiyasyon avèk mwen, k ap sibi pèsekisyon. Moun ki pi pwisan nan peyi a, yo rele Jean, Jean ke nou tout konnen an, Sweet Micky. Paske Michel Martelly a ta. Mèsi, mil mèsi, Jean Jean. De pale a Jean Jean maten an, sa k enpresyone m, li di m se lè l fin tande mereng fatra, epi l transfòme, l santi l pa ka sipòte ankò, epi nan yon ti moman rapid, nan mwens ke yon jounen, li rive reyalize pale. Men nou konnen pa gen lèt ki monte ki pa desann. Pa gen anyen cho k pa frèt. E nou konnen tou agawoudi si Dye ve. Paske yo konnen se sou mansonj, se manti yo fè nan pi wo nivo Leta pou yo kapab rive lize mizik sa. Mèsi anpil. Bon, se trè difisil. Bon, m pa ka fè plis kòmantè. El konprann sa, nou te echanje maten an. Mwen remèsye l e fòk mwen di se trè difisil. Men m ap rete debou. Poze yon prezidan. Men moun k ap pèsekite mwen menm, k ap pèsekite Jean Mona, yo rele l Sweet Micky. E li lage yon seri de enègimèn nan kò nou. Nou pa vin pale la chak jou paske nou pa vle alarmis, nou pa vle mete moun yo an emwa, men se pa de bagay y ap fè. E sou entènèt la menm, se pa.